Anfòm wi la, kòman w ye? Nèg poze. Ok, ok, kòman sante a ye menm? Konnen nèg ap gade men. Ok, ok. Yo, ou pa konnen men yon nèg ki sot gate sanm la menm. Mwen sa w gen? Ah, ou konnen mwen renmen mache menn, bay. M pa al travay jodi a, m ap fè yon ti mache menn. Ok, ok. Lè m rive, m gade m wè nèg la kanpe devan m di se pastè l ye, l ap preche m levanjil. Li ka preche w, se tou nòmal, li ka preche w. Ah, vin gade dènye moman sa la menn nèg yo sou may menn. Sa k pase? Poukisa e pastè l chwazi? Non, li gen dwa chwazi pastè. Ou konprann? Se yon don ke Bondye ba li. Yon don. Wi, se yon don li ye. Yo, m ap gade menn, nan 5 don Bondye ba yo menn, pastè k an dènye wi. Wi, Pou sa yo tout k ap vini a, yo chak la pa chwazi pran sa premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm. Se pastè a yo chwazi al pran. Paske pastè a mwen dènye moman sa yo la k ap bay lajan. Non, monchè, pa gen dwa di sa, pa gen dwa di sa. Epi sitou ou mèt gade pou la baz. Pitit ou pa fouti bon non baz. E pa vre monchè, e pa vre. Pa di sa, pa di sa. M pote yon pakèt menn. Swa m di w sa e granmoun ke m ye, ou sipoze tande sa m di la. Sipoze tande. A di gen yon bagay ki di, granmoun nan konprann yon bagay, timoun nan pa konprann yon bagay tou. Non, jan m reflechi a pa jan sa ou reflechi. Nou pa gen menm refleksyon. Nou pa gen menm refleksyon. Si m di yon bagay, ou sipoze tande sa m di a. Men mwen se fwote m fwote anvan yon pakèt timoun menn. Ou ka fè fwotman. Men mwen menm, mwen se granmoun ke m ye, m konprann sa m di w la. Tande byen sa m di w la. Ah monchè. Yo, m pap ba w manti papa, moun sa yo pa ban m ankourajman pou m antre legliz non men. Kèt mesye, gad on solèy! Fò ta di e kèk timoun k ap jwe nan volim solèy la wi menn. M pa ta kwè pou yon chalè ta cho konsa menn. Solèy la cho! Ta di e kèk timoun k ap jwe nan volim solèy la wi menn. E sa k pi rèd la menn, pwoblèm yo anpil, pwoblèm yo anpil menn. Pwofesyonèl pa ka travay menn. Òdinatè m gen 3 jou depi l fèmen. Tèlman edh pa vle bay tiyo. Sa pou m fè nan peyi sa menm? Antouka m ap kontinye wout mwen menm. Bon, si w gade sa poul manje, w pap janm ka manje poul. Si m gade sa poul manje, m pap janm ka manje poul? Non, paske w al legliz pou moun. W al legliz pou ka prepare nanm ou. Men sa pou konpare poul avèk pastè. Non, w al legliz pou ka sove nanm ou. Ou pa ale pou pastè a, ni ou pa ale pou predikatè a, w ale pou kapab tande lapawòl, pou kapab chanje. Men Bondye di yo se limyè pou klere chimen m menn. Wi, wi, yo se limyè, men e pa tout moun k ap di Senyè, Senyè ki ap rantre wayòm syèl la. Ebyen, lè sa, Men, ou menm w ale pou kapab sove nanm ou. Ou pa ale pou pastè a. Ebyen, kiyès ki pral fè m sove nanm mwen? Pa yo menm m pral swiv? W ap swiv lapawòl, ou pa ka swiv pastè a. O, kiyès ki pral pot lapawòl la ban m? M ap rete konsa m konn lapawòl la, ebyen, ou menm k ap montre m li? Non, pa di sa, monchè. Bib la ekri, tout bagay ekri nwa sou blan. Konprann? Si tout bagay ekri nwa sou blan, ou sipoze swiv lapawòl, e lapawòl k ap ba w eklèsisman. M pa kwè nan nèg sa yo baz. M p ap ba w manti zanmi m, m pa gen dwa janm gade, m pa gen dwa janm koute yo tou. Gen lè fason sa w pale zanmi, gen lè m tou oblije bay vag. A ou mèt bay vag, mwen m ap tounen al lakay mwen. Nèg la wè yon seri gade. Ou wè la, li gentan kwè ladan yo la, li gentan zanmi w ap fè kòb avè w. Bann magouyè. M ap kwè nan nou baz. Manmi, jodi a se 20 avril, mwen chwazi ekri w jou fèt nesans mwen. Se jis pou m di w mwen fèt tou mouri. Sosyalman m krisifye. Mwen ekri w ti lèt sa a nan lide pou fè w konnen lavi pitit gason Richie pa fasil. Men ou te toujou di m rete onèt, menm si m ap viv nan yon mond malonèt. Ou te chwazi retire m andeyò pou voye m nan Senmak, nan lide pou m te vin gran pami gran yo. E pou m gen yon avni ki asire. Demen pou m ka itil tèt mwen, san wè enterè pa w. Paske ou te toujou di m, se ale w prale. Se pou rezon sa a, ou te voye m nan gwo lekòl nan Senmak ki se Enstitisyon Miks Kòkòt ak Figawo, dirije pa Mèt Bwa Kale alyas Jolikòk. Ou chwazi rete san manje, jis pou m ka manje. Ou chwazi rete sal, jis pou m ka vanse pwòp. Deja mwen mande w padon, paske mwen regrèt ke w te fè m. Apre lèt sa a, mwen konnen dlo nan zye w pral nwaye kè w, e menm plen yon pisin 3 pye, men wa va padone mwen. San m pa bliye di w mwen fini lekòl, poko gen yon fi ki mete do m atè. sa vle di pitit gason vyèj. Ak yon tris nouvèl, bouk chen m nan mouri. Avan e aprè, m vle w konnen mwen renmen w. Si m te konn kòman yo di je t'aime an fransè, se li m t ap ba w kòm pi gwo kado. Manmi, ou fè m 20 avril. Menm 20 avril sa a, se sèlman bout souf Bondye ban m lan mwen rete. Paske lasosyete detwi m. Yo dezimanize m. Yo mete m nan solitid, nan sans m ye a pito m te kondane nan prizon a pèpetite. Yo prive m de libète m, yo fè m peye menm sa m pa dwe yo. Yo tiye m sosyalman, yo ofri m zam pou brake frè m ak sè m, m refize yo. Paske ou te toujou di m rete onèt. Lotrejou, Sè Liline ak koral li a tèlman pale m mal, m menm pa gen fòs pou m ale nan asanble a. Men m fè sanblan m ale, paske se direksyon sa a nou te ban. Yo fè m konnen mwen fèt tou pa egal. Yo fè m konnen m se tou vye bèt sovaj ki pa ka ret kot moun ki egziste nan lanati a. Yo fè m konnen m fèt tou pa bon. Manmi, se la dlo nan zye w pral soti. M pap ka kache di w pou m reziste ak sosyete a. M oblije bwè kleren e fimen paske egzijans yo tèlman di. Se tankou yon moun ki fòme e ki ap fè egzijans pou li pase deyodoran. Manmi, 30 fèy 8 edmi pa 11 pap sifi pou m eksprime m. Se pou rezon sa a mwen envite w rantre nan vil la. Lè w rive, ou mèt mande pou mwen kote machann kleren ak sigarèt la, ou ankò di pitit pastè a. Oubyen di Ritchi ti gason sosyete a retire nan sosyete a. Si m rete jan m ye a, m ap fou e m ka menm rive tiye tèt mwen. I love you, manman. Mèsi lasosyete. Mèsi, mèsi.